Salut tout moun. Byenveni pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Jan nou te konnen deja nan ane ki sot pase yo, pou yon moun monetize sou YouTube, ou te bezwen 1000 abòne e 4000 è de vizyonaj nan 1 an. Pou ane 2023 a, kounye a YouTube fenk update bagay yo, men nouvo kondisyon pou jwenn aksè ak monetizasyon videyo YouTube ou yo. Fòk ou gen, pou pi piti, 500 abòne e 4000 è de vizyonaj nan 1 an. Ane 2023 a se ane ideyal pou chak grenn moun ki te anvi lanse sou YouTube. On moman w ap monetize, on moman ke w ap kapab fè lajan sou YouTube, bagay yo pa difisil jan yo te difisil nan ane ki te pase yo. M ap di w, si w potko abòne, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou w ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Nou se Rovenson 509, tout sa w dwe konnen se sou chanèl sa w ap jwenn li zanmi m. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.